Roslin Mozart se yon jèn ayisyen ki travay nan fim Black Panther Wakanda Forever. 3 lane aprè lage premye nimewo Wakanda ki te prezante aktè defen Chadwick Boseman, Marvel te jis pibliye Black Panther. Nan fim sa ke anpil fanatik t ap tann lontan. Yo fè yon bèl referans sou Ayiti, e se Rosner Mozart Louis, yon jèn fotograf ki soti nan vil Kap Ayisyen, ki fèt 12 me 1993, ak sipòtè piblikatè ayisyen Carl Brévil ki te pran imaj sa yo. Yon pati nan fim Black Panther Wakanda Forever fè referans ak Ayiti. Pou jèn fotograf la se yon bèl opòtinite pou l travay nan yon pwojè Hollywood ki gen gwo bidjè. Kontak yo te fèt gras ak yon zanmi l ki rele Angie Bell ki te pale ak ekip fim nan sou li, paske li te wè li gen kapasite ak potansyalite pou l fè pati ekip sa a. Se konsa Mozart ta pral benefisye benediksyon konsiltan kiltirèl Angie Bell, gras ak travay li fè sou rezo sosyo pou vann yon imaj pozitif sou Ayiti. Selon Roslin Mozart, se pi gwo avantaj li jwenn nan eksperyans sa a, e se gras ak talan li genyen li rive vann bon imaj peyi Dayiti sou tout pwen enpòtan. Nan karyè l, jèn fotograf ayisyen an santi li fyè de travay li yo. Roslin Mozart pwomèt pou li pa sispann travay. Daprè li menm, istwa ak kilti peyi Dayiti rich anpil pou kapab ofri plis bagay bay kominote ayisyen an ak kominote entènasyonal la.